Dans l'Évangile, bagayou compliqué, bagay senti cri Ah, de jour en jour, bagayou à plus grave. une série de miracles a faites, tout moun kesyon, le monde a posé question qui histoire ça yo Qui ça le ciel a causé ça Est-ce que les anges bail à ce rapports sous ça qu'a passé sous la terre qui te montré ou Aïe, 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 aïe. Eh bien, je vais regarder l'image là-là. Regardez bien. Ah, on va regarder ensemble avec moi. Ce cadavre pasteur qui est en dedans l'église là. Il y a environ six frères qui ont porté lui. Ça, c'est un l'autre pasteur, frère et se soeur, qui ont dirigé ce service-là. Les chrétiens, ils ont crié, oui. S'il vous plaît, attendez, crier en dedans l'église là. Amen. Mm -hmm. amen. Amen, amen, mm -hmm, amen. Ay, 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 la, wap gade, frese se vye neme, yo louvri se ke la. Oh. Ay, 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 me paste a resisite, amen, amen. Amen, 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 di amen Diamen souple. Mm -hmm. A ah, wou. Ah. Mm -hmm. Yo bali estoui mwen pou l kapap jowe. Mm -hmm. Alleluia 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 E sa ka pase nan levajil kon si sa amen Mmm Bagay la santi kri meche ou kompatriot Mmm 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 Aïe, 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 bon Dieu. C'est comme ça, service la table déroulé, mes chers compatriotes. chrétiens, y'a eu l'amoué, content, yo bat bravo, parce que, eh, ou et vous débarquez dans l'église là, ou ressuscite, cause y'a eu papiti. Mesdames, mademoiselles et messieurs, allons entrer dans ça qui a eu, ensemble avec la question de sécurité dans le pays d'Haïti, puisque dans ce week-end là, la police nationale a eu chance de mener, une chaîne Operasyon. Ouwi, sete nan kler sin, prezese bien eme, kote yo arrive depose la pat sou trez individi e divers lot tombe yo paleve. Nan trez yo arete ya, ou jwen de jurnalis e ou jwen troa policye, prezese bien eme. Men sa ki kebe aktualite ya, Se le jounalis, awi, ah oui. apil moun di yo sezi, ge lot ki di yo wont, ge ek di yo pat jem pa son bagay kon sa. Bon, se vre ke, tan zan tan ou kon jwen la polis nasyonal, kon fe kek kou, yo ap arete la polis ki nan sak pa sa. Nou d'akor. E a chak fwa operasyon planifiye, operasyon pral fèt nan bas gang yo, ou konjwen gang yo ki getan okouran de operasyon la polis pral menè, mes chèr kompatriot. Bon. Nan jou pase yo, nou sonje, fòs kenya ansèm avèk la polis te soti pou foun chò medyatik. E se apre chò sa. Mèdam matmoazèl, lèzè mèsyò pral genye, l'état haïtien pral décréter l'état d'urgence Eh bien faut que moi dire yo je en pile journaliste nan gang journaliste Journalistes font poser parce qu'ils bay gang informations information sous position la police moi même pas ici, Je devine la me te dit clair oui journalistes prennent précaution parce que vous ne yo pas dit c'est nous mêmes qui la cause opération ratée. Me entretan tout mte di kle, si l'Etat estime gonseri de jounalist ki nan gang kap bay informasyon sou posisyon la polis, se pou l'Etat degaje li, mete kol deyo, mete piel ateya, rentre pa mi jounalist sayo, mene investigasyon souyo, jan sa fèt nan apil lot peyi, Et puis, son exemple sous équipe moun sa yo. Et l'offre fin pran yo, ou pas de voile comme ça. Ou prend yo, ou fait yon même dans la base gang pas base Et me kounya façon vin boulon, fait que, ou abam information sous gang base ou la bouche la base moi. la de vous même de la la base de faire base la base Ok? Nou kles ou sa. E bi, mèdam matmozèl zè mèsyè, yo pral depoze la pat sou de jounalis. E gen yon nan jounalis sa, yo, pradè anè ki sot pase yo la, mouar sot pase yo la, tout, non l fè skandal nan la republik nan divers dosye, parce ke la justice te relèl deja. E rappele yo, diskisyon ki te gen nan pakè, komise la pol listire dokiman ate, et te geye yon lot sitwayen devan la pres ki te vin denonse jounalisa ki te manje la jan paspol. Fwese se bieneme, gampil moun ki di yo sezi yo won ki yo pe nan medya a koz sa ki rive ya. E geye ki di moun che, mwen vreman ap tremble we. Mwen pawe mwen menm ki pral ba eksplikasyon sou pati sa a. Paske nou pa te panse, jounalisyon te rentre fon nan dosye akonsa, men di, fon titan, pa fey ou an ti sevi kole. Pa vi nou prepoz nou sezi. Nan, pa vi nou prepoz nou sezi, nou kles ou sa. Kede moun nou konen ki nan mouvez afen, ou pale li batan del stil toujou reten nan mouvez afen li. Le goumal ki rivel, ou bagen ni pouple, ni pouple, se rejoui pou rejoui. Pase gren sa li elimine. Se vre ke sa a kapab touche ou, nou kles ou sa. Me se rejou pou rejou, pa ge pou krio, pa ge pou rele. Paske ling mounan ta pran, li beneficye sa l tap chache ya. Me frese sa bieneme rapple ou. Se pa jou de jodi a jounalist nan geng nan peyi da iti. La polis te kapot kon depoze la pat sou yo, ou bie nan mouman yo tap fe, on seri de aksyon nan peyi ya, seke la polis tou tenan aksyon yo. Kom joun e jodi ya, gonti rele apre ka, ki faway yo pral depoze la pat sou yo. Paske an pran ekzamp, nan peryode jovenel Moïse presiden nan peyi da iti, yo pot kwa asasinel, pe pa isyen. Ou rappele yo, Ge divestasyon, ge youn John Joel Joseph rele la pal ansama vek jounalis. John Joel Joseph aktuelman la ki nan prizon os Etasuni pou patisipasyon nan asasina prezident jovenel. Li rele nan radyo pou l di konsa. Kelke swa polisye ki man yon bandi fotou rive nan bazy. Sous quelle que soit forme, on responsable radio, pas qu'à accepter nos politiciens font déclaration comme ça. On dit non, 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 pas fait bagay comme ça. Faut que la police fait travail. Li. La police là pour mettre sécurité. Mais c'est tout qui te met ensemble. Et l'émission fait déclaration, ça, dans le pays d'Haïti, elle est chef de police, elle est ministre de la justice qui est là. Yon pa djam a arete l, paske sou ki baz ou kampe ou di la polis pa ka arete on bandi, si yo arete l, ebye fotol get arrive nan baz, nan ki baz fotol rive a, pa la vem. Nan ki baz, fotol polisya get arrive a, e le fotol rive nan baz, se bal nou pral fe pou li se fizye nap fizye l. Ki sa sa vle di? Sa se e. Dezyemman tou. gen mesye ki te kon fè emisyon sou zenit, 10è, 10è, 2è 10 di matè, ou rappele ou pe pa isyen. Moun sa yo te dzou, yo ap vilbwen giyom sam Jovenel Moïse. Pou vilbwen giyom sam ou prezident, ak ki sa? Sak zam? Sak bal? <laughs> yo te ka pot kokin beyo seman vek zam lan nan ma chinyo. Yo pot kokin beyo menan sak me, sak me,

Gon l'autre journaliste encore. Qui te dit comme ça, messieurs? Si c'est Majorette je fait dans la ria, m'a acheté quelques 5 balles pour nous, pour que nous capables faire Majorette. ou ça Pour nous capables faire Majorette. Moi-même, moi-même, contact. Je fait nous jouer une zame, je fait nous jouer une balle, je fait nous jouer une cob, pour nous commencer foot vacabon balle dans la République. Journaliste. Nos stations radio le de dédient. Tu veux dire, en radio? Mais journaliste ça qui te dit, il a fait jouer une balle, il a fait une zame, il fait pour foutre bon bal la balle pour commencer à le commissariat. Jour et jour, plus passer 32 commissariats et sous commissariat, prison, krasé dans le pays. Quoi journaliste dans prison? Qui est-ce qui t'a jamais questionné pour dire, quand on joue une zame avec balle ça y est? Qui compte au bras de Les États-Unis qui ont poussé pour nous, comme étant donné que c'est toujours acquises de quantités d'armes qui ont débarqué dans le pays d'Haïti. Les États-Unis responsables dans pays, les États-Unis qui ont mis des armes dans le bateau, qui ont distribué des bails. Ou bien nous-mêmes qui avons fait des gens pour nous acheter, rentrer pour nous gangsteriser pour le pays nous encore. parlez Quand est-ce que les je Se pa joun e jodi a yo nan gang pep ayisyen. Non, moun parol la pale deja. Se aksyon yo ki pot ko vizib devan genou tout me ote kon ap fel embaraje a, yo ap fel lontan sa. Yo ap jere aktivite a lontan sa. E lor ale tou wad osye sa yo pep ayisyen. Ou el ap fet lontan. déclaration John Joel Joseph c'est dans radio Audio dieu là sous sur réseaux sociaux déclaration monsieur Mirai, Lila. li là li sur réseaux sociaux déclaration journaliste si la camp du dou kon ça lap zam lap Bal, pour foutre Vakabo pour commencer le commissariat tout là et sur réseaux sociaux je ne jodi au aucun bana An seman vek lot individi kan seman vek la. An tanke jounalist. Ouwi, pa elatris men kanmen. Fote atanwa sa. Fote konen nan gratte kouya kou la pesan jou kanmen. Et tout sawek so aprive la freze se biene me. Mat kre an seman vek ou seke sanwe la poko anye. Njou li poko anye. Paske mi zè Jovenel Moïse passe an ba bouche la presse. Mi zè Jovenel Moïse passe an ba bouche la presse. Se pa ton ti koze, pi ti pa bliye, pou yo te arrive asasinelle an dan chanm laka e li, la presse te komanse asasine karak tel. Kelke swa koto passe, ti moun abdou, Jovenel ave di ou son mente. Yo kembo yo deplime ou. Ma praple mbe pa isyen la jovenel Moïse re le Dimitri Vob pou ke l vide negosye. Pas ko pa kap fet tout la jansa nan blakaout. Ay, kes ki jovenel mali chita balan sa mavel, sa sa ay. Sa sa ay mali chita balan vel, jovenel koupe kontra. La jovenel deklare kura 24 sou 24, mi se kapel djou kon sa. Kote pep sa pral jwen l'ajan la pou l'peye kou ran 24 sou 24. E kote leta jwen l'ajan la pou ap touche 12 milyon pou blaka out chak mwa. E pi sotande ya, debloza yi pete nan peyi ya. An dan la polis, fantom 609 monte. E jounen jan di ya frese se. Ou kare tout moun rale peye yo. Men si te go prezidan, e lukite la. Te go travay seryol tap fe nan peyi ya. Yo pren jounalise, ou tap get an joun avokar. Ah! Ou tap get an joun avokar, ou tap get an joun dem militant, ou tap get an joun manifestasyon kap ka fet pou yo. Sa te fet pou vite l'om. Rappele ou joun e joudi a kote vite l'om. Li wet denk an. La pya fe sou tabak. C'est parce que le président est liquide. Mais comme étant donné, nous-mêmes pas Boris, nous toujours dit le clé. c'est bien aimés. Jovenel Moïse m'a clé ensemble avec vous, c'est que c'est pas les hommes qui ont balayé la justice. Non. Mais sans Jovenel Moïse, c'est sans qui peut laver le pays d'Haïti. Ça prend 5 ans. Ça prend 10 ans. Ça prend 20 ans qu'on est. Mais tout autant sans ça qui coule, il parfins a pas le travail pour faire sous le territoire. Je suis de territoire, des ne sont pas de mourir dans de mauvaises conditions. Il ne a pas de mourir par là. Et tout autant, tout ça pour tomber ou pas pas tomber. Les haïtiens, ils ne sont pas de mourir. Ils ne sont pas de Parce que. Ouè la yo komanse pran jounalis, yo pran polisye. Ou mètre te ton, se nan kan politisye yo k pral genye nan jou kap vini yo la. Se nan kan politisye yo ki pral genye, ou pral sezi we komande CPJ, pral ngantre kay politisye pou marè yo nan gang. Ou pral sezi we batay ki pral pete ant les oligak, rale kreyon maki. Ou à son j'aime des douces.